Pasa Pasa tounen youn nan non ki plis ap fè pale sou rezo sosyal yo. Ayisyen yo, aprè plizyè ansyen videyo rekòmanse sikile sou entènèt la. Nan kèk nan videyo sa yo, yo te konn tande li ap pale sou fason li te konn mete kèk moun ansanm oubyen kreye sitiyasyon ki te konn fè anpil bri sou rezo sosyal yo. Kounye a, pandan videyo sa yo ap reposte sou Facebook, sou TikTok ak sou YouTube, anpil moun remake Pasa Pasa ap eseye pran distans li ak kèk nan deklarasyon li te konn fè yo. Sitiyasyon sa a louvri yon gwo deba sou kesyon responsablite, enfliyans rezo sosyal yo ak konsekans ayisyen ansyen videyo sou repitasyon yon moun. Depi kèk tan, anpil paj ak blòg ayisyen rekòmanse pataje ansyen ekstrè videyo kote Pasa Pasa t ap rakonte kèk bagay li te konn fè nan mond rezo sosyal yo. Nan videyo sa yo, li te pale sou fason li te konn fè moun antre nan relasyon oswa mete kèk moun ansanm pou kreye kontni ki te ka fè buzz sou entènèt la. Lè videyo sa yo rekòmanse pran lari, sa fè anpil moun retounen sou kesyon moralite ak limit abizman sou rezo sosyal yo. Daprè kèk entènot, Pasa Pasa te konn itilize estil kontni sa yo pou atire plis moun sou paj li ak fè non li rete nan tandans yo. Nan epòk sa yo, anpil moun te wè sa kòm yon senp amizman oubyen estrateji pou fè odyans grandi. Men jodi a, gen moun ki panse kèk nan kontni sa yo te kapab gen move konsekans sou lavi moun ki te ladan l yo. Kounye a, pandan videyo yo ap repòste ankò, anpil moun remake Pasa Pasa pa sanble vle asosye tèt li ak tout sa yo ankò. Daprè sa k ap sikile sou entènèt la, li fè konnen gen anpil bagay pou moun ap repwoche l jodi a ki pa reprezante moun li ye ankò. Sa fè kèk moun kwè li ap eseye chanje imaj li oubyen kite dèyè kèk ansyen pratik ki te konn fè anpil polemik. Men malgre sa, kritik yo pa sispann. Gen anpil moun sou rezo sosyal yo ki di lè yon moun vin popilè grasa kèk kalite kontni, li pa ka fè tankou si ansyen pa ta rive lè ansyen videyo yo ap reparèt. Yo kwè yon moun piblik dwe pran responsablite li pou pawòl li ak aksyon li te mete devan piblik la, menm si se te plizyè ane avan. Nan lòt bò a, fanatik Pasa Pasa yo pran defans li. Yo esplike anpil kreyatè kontni konn fè erè oswa fè bagay pou amizman nan yon epòk, epi pita yo vin reflechi diferan sou lavi. Daprè yo, rezo sosyal yo pa toujou bay moun chans evolye paske ansyen videyo ka retounen nenpòt ki lè pou detwi repitasyon yon moun. Gen menm ki di anpil moun sèlman ap repòs videyo yo pou fè buzz oswa pou atire trafik sou paj pa yo. Dosye a vin pran plis dimansyon paske anpil animatè ak blogè sou entènèt la kòmanse analize sitiyasyon an. Gen kèk moun ki sèvi ak okazyon an pou pale sou kesyon enfliyans negatif ak kèk kontni kapab genyen sou jèn yo. Yo di lè enfliyansè yo ap fè bagay sèlman pou fè buzz, pafwa yo pa mezire konsekans sa ka genyen pita sou lavi oswa sou lavi lòt moun. O menm tan, gen lòt moun ki fè remak sosyete a souvan renmen jije moun sou ansyen erè yo, san li pa gade si moun nan chanje vre. Sa fè kesyon sa a vin pi laj, paske li pa sèlman konsène Pasa Pasa, men li touche fason entènèt la kòman konsève tout bagay yon moun fè oswa di bagay plizyè ane. Polemik la kontinye ap fè anpil bri sou TikTok, Facebook ak YouTube, kote chak jou nouvo videyo, opinyon ak kòmantè parèt sou dosye a. Pandan kèk moun ap kritike Pasa Pasa sevèman, lòt yo kwè sitiyasyon an montre nesesite pou moun reflechi plis avan yo poste nenpòt bagay sou entènèt la. Dosye Pasa Pasa a montre pouvwa ak chanje rezo sosyal yo nan lavi moun jodi a. Yon videyo oswa yon deklarasyon ki te fèt pou amizman kapab retounen plizyè ane apre epi kreye gwo polemik ankò. Pandan anpil moun ap mande plis responsabilite nan kontni k ap fèt sou entènèt la, lòt yo panse sosyete a dwe pran bagay moun chans pou evolye ak chanje. Men, yon bagay ki klè, polemik sa a kontinye ap fè anpil bri sou rezo sosyal ayisyen an, epi louvri anpil kesyon sou limit amizman ak konsekans popilarite sou entènèt la.